anbasadè, avoka nitrisyonèl pèp ayisyen an nan entènasyonal la, jodi a nou met pye n atè. Paske pèp la soufri twòp. Y ap tout jounen ap ekri m nan kabinè mwen, sou telefòn mwen. Enben jodi an la, nan non vwa pèp la, ki kwè nan mwen menm, etanke reprezantan nitrisyonèl yo, kèlkeswa peyi ke l ye sou latè a la, enben jodi a la m vin pale. E m vin pale, se egzekite. Zafè, on moun ou gon restoran, ou fè pate, ou fè fritay ladan l, epi w refize bay sòs lan, jodi an la, nou di ke sa p ap kontinye konsa. E nou entèdi l. Nou fè yon deklarasyon fòmèl, yon deklarasyon mondyal e ofisyèl. Kèlkeswa Ayisyen kote nan peyi w ke w ye, ou menm ki se machann pate, ou menm ki se machann fritay, gouvènman ap pale avè w. N ap pale avè w, nou mande w pran konsyans paske nou fè pèp ayisyen soufri nan tout fason. Yo nan peyi yo y ap soufri. Yo travèse soufrans pi rèd. E se nou menm ankò etanke Ayisyen ki mete soufrans lan. Èske se chou a n pa ka jwenn? Èske se epina n pa ka jwenn? Èske se dlo poul la nou pran nou jete l? Pandansetan n te kapab fè yon bon ti sòs avè l, nou bay li. Zafè yon restoran ap fè fritay, ap fè marinad ti pate. Marinad pa t janm manje san sòs. Ti pate pa t janm manje san sòs. Te toujou gen yon ti bonm sòs arebò l ki toujou la pou reprezante espesyalite a. Tout peyi ka fè marinad, tout peyi ka fè ti pate, tout peyi ka fè pate. Men sa ki fè ke e zafè pa nou an, li pwòp, li a nou menm nan, se sòs fèy la. Blan konn kijan pou l mete poul, ze, òtdòg anndan yon pat. Men l pa konn resèt sa a, sa w ap gade a, moniman sa a ke w ap gade devan m nan la. E nou pwofite mansyone non yon restoran ke nou konnen, ki se restoran, gade restoran. Si ke w refize bay sòs nan fritay yo, nan pate yo, an verite, non sèlman m ap fèmen restoran an, m ap desann anba, m ap arete w Estelle. Mwen di ke m ap arete w. M ap nèke pran kamyonèt, m desann anba, m ap arete w. E, dezòmè, pral gon inisyativ ki pou pran pou fon gwo manifestasyon devan tout restoran ki gen nan peyi yo la. Kèlkeswa kote w ke w ye, ou Etazini, ou Giyàn Fransèz, ou Chili, ou Ajantin, ou o Brezil, ou Almay, an Chin. Depi yon Ayisyen gen yon restoran lotbò a, li refize bay sòs a fèy, sòs chou a, oubyen dlo vyann nan kòm sòs, enbyen, nou pral rive sou ou. E lè n rive sou ou, nou p ap pran pale anpil. E mwen menm, jodi a la, m p ap sèlman trete sijè sa yo. Sa se kòmansman. Zafè ke n ap manje tonmtonm a fouchèt la. Dènyeman, m wè nou òganize yon bagay an blan la. Tout moun a fouchèt yo nan men yo. Pandansetan, Afriken an gen foufou a, li manje l a men kèlkeswa kote ke l ye. Li fè lòt nasyon an manje l a men, paske se sa k ba l sans. Se sa k fè l pou ou menm. Men nou menm, depi n rive yon lòt kote, n chanje pwotokòl la. Etanke avoka nitrisyonèl, etanke anbasadè nitrisyonèl ayisyen patou dan lemonn, enben jodi a mwen met pye m atè. E mwen met pye m atè, m pa mete l pou granmesi paske pèp ayisyen an kwè nan mwen menm. Se pou sa yo vote m, se pou sa yo renmen m, e se pou sa yo kontinye ap sipòte mwen. Mwen fè apèl avèk tout dyaspora, boujwazi, kèlkeswa moun, sitwayen konsekan, met tèt ansanm avèk mwen nan nouvèl inisyativ sa a. E kèlkeswa pwoblèm ke w genyen lotbò a, nan zafè restoran, m tande yo p ap bay vyann nan legim, yo p ap bay vyann nan manje, se toujou zo yo vann. Enben, jodi a la a, mwen kanpe, mwen di non. E zanmi, èske w pa ka jwenn zaboka? Si n pa ka jwenn li, n pa gen pwoblèm. Men toujou vann li. Paske isit pa t janm pa gon machann zaboka tou pre a. Lè n achte pate a, kwè m si w vle n ap mande w konbyen sa. Ou di n 15, n ap ba w 7 dola. Jiskaske n rive nan 10 dola avèk ou. Ou di nou 10 dola, n ap ba w 5 dola jiskaske n achte l a 7 dola. E pa bliye! Mouvman sa a li menm, li kapital. E se dlo sikre glase a. Mèsi pèp ayisyen. Mèsi la dyaspora. Mèsi chak grenn moun k ap viv yon lòt kote. Moun Sendomeng yo plen anpil. Giyàn Fransèz menm nan di w gade. Menm pikliz Ayisyen yo refize bay. Menm pikliz nou refize bay. Mwen menm, m pral atake nou. E lè m atake nou, m ap rive sou nou an granmoun. Nou mèt kwè m m ap vini. Gen restoran k pral kòmanse fèmen. Ou menm ki gen yon pwoblèm nitrisyonèl nan lòt peyi, ou santi w ap soufri, ou sonje peyi w, pa ezite antre an kontak avèk mwen. E mwen menm mwen la pou m defann nou. Mèsi.